Pa dekouraje, menm ke ou pa ka manje, menm lè ou pa ka manje yon pen. Yeah, pa dekouraje frè, si w ap malmennen, oh. Pa dekouraje zanmi, menm si w pa ka manje yon pen. Pa dekouraje frè m sè m, si w ap epannen, oh. Pa dekouraje, yeah. Wi, se degaje w wi men, degaje w paske plat bagay cho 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 nèt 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 nèt. Sa w gen la, w ap pale, m ap pale nan telefòn. Wi, Jòj, talè, on dam sou frekan anlè anlè vin ki m ap pale avè w la ki vin deranje m wi, talè, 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 talè m ap rele w. Sa k genyen? Ou pa menm di tifi a sa n ap fè a. E konsa nou te pale a? Apa w leve, ou sòti deyò, ou pa menm di tifi a anyen. E si l te mouri? Li te avè nou? Men sa m pral fè avè l anndan? Men l dispoze anndan wi. Sa m pral regle pou li? Li lakay kouzen l, li lakay ou. Bon, sa k pase? Antre anndan pou n al jere sa tande. Men tifi a endispoze non, endispoze li ye. On moman l endispoze, on moman. Ou pa ka al pase dlo nan figi l? Dlo pa ka revini l non, gwosè koze sa ou sot lage nan biskèt li la, kote l pral revini la? Sa n ap fè? Ann antre, ann antre, ann antre. N ap rele l vin kote nou, sa n ap pote kote? Ban m di w, se pou n antre, pou nou di l men kijan tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay ap fèt. Paske se li ki nan kay la, li konnen. Kote nou, kote nou, an fè sa? Ki bagay m tande w pase dlo nan figi l, ou pa konnen se yon rizèz li ap revini pou kont li. Bon, ann ale. M ap retounen, retounen lage bon pawòl la nan biskèt li ankò, w ap wè l ap tou revini. Li pa wè, li pa endispoze ankò. Non. Ti rizèz sa yo. An leve pou yo kraze w kokoye. M pa konn si pou kokoye a, men pou blòk la pou konnen li kraze. Leve, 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 leve. Leve. M konnen, m konnen, m konnen, m di w m konnen w gwòs. Pa vin pran pòz endispoze w la. Sa k gen la? Li fon ti kanapé al kraze li, l endispoze sou li nenpòt 10 fwa. Judeline, kòmanse pale avè l non. Sa k gen la? Mwen menm? Wi. An men si w wè w pa ka lage bagay la an 10, m ap lage l an 20 wi. An men ba lage l an 20, ou mèt lage l an 20, l ap pi fasil konprann. Mwen konnen m pral pase nan 10. Ok, m pral pale avè w, ouvè zòrèy ou pou m tande, pa pran pòz rizèz ou la. Ou konnen, m konnen, m konnen, ou konnen. Wi, men w ap bat mwen gade yon zen. Sa k gen la? Rat konnen chat, rat konnen chat konnen, ba arete. Si m te konnen se lave w t ap lave pye m chak jou. M wè w frekan avè m, bon m te tire pye m tande. Ban m di w yon bagay. Bon bagay nou pral fè la. M vle w sou kou a paske w ap itil nou anpil. Ok? Ou konnen, ou konnen kouzen w posede yon pil kòb anndan? Ou pa t konn sa? E ki pwoblèm ki gen sa? An! Ou pa wè? Ba yo, ba yo. Lanbisyon m gen la? Lanbisyon? An ba yo se yon kesyon de. Men de sa ki t ap koze avè w la. Men bòs, men mèt de sa ki t ap koze avè w. Bon m di nou bon, nou pa nan pase, bon m di w bon. Bon m di w bon, bon m di w bon, jan ba yo ye la, nou pa nan pase 4 chemen. Wi. M gen videyo, m konnen w. Ah, sa poko enpòtan. Wè dat videyo sa, m pa bagay sou li, m kite l pase. Bon, bon mete w alèz. Bon m pale avè l. Ou wè Jideline ki la? E mwen t voye Jideline vin la. Jideline pa vin travay vre. Sa li son. Mo sèvant lan, w ap vin di, oh, al fè ti ji, e sesi. Retire l nan bouch ou. Retire l nan bouch. Jideline vin la se plan mwen avèk Jideline. Wi. E lajan l vin chache isi a la. James yon kòb, m mande, m te gen pwoblèm, m mande James prete l pa prete m. M fè Jideline vin la pou l vin chache kòb la, pou nou pran kòb la pou nou fè yon kou sou James. Non men se lajan l vin chache isi. Sèl chwa devan w la. Swa ou avè nou, swa n ap Pa gen chwa, pa gen chwa. James ke w ansent. Non pa gen chwa, w ap ba l chwa, non pa gen chwa. L ap fè l, oubyen m di kouzen l sa. M vin pale avè w la, kòm se ou t la, ou pral bat vant James, m pa konn sa w ap fè pou ede m chache, pou n jwenn kòb la. Lè James jwenn kòb la, separe kòb la a nou 3. A nou 3. M sezi wi. Nou p ap jwenn anpil non, paske w gentan gwòs mèt sou. Ou konprann? Ou gentan fè sa k pa Se plan mwen menm avèk Judeline sa. Judeline pa t janm vin travay vre. E pa dat non m ap chache Men se Dyesèl ou serye? Si m serye. Ou pa t konn mete Dyesèl, w ap konnen. Kou m se plan m sa mwen menm. E de kòb m bezwen la, degaje nou la, degaje w la pou n mete avèk Judeline la, mete avè m la pou n jwenn kòb la la, pou n separe kòb la. Dayè m prèske sou lè m nan, m bezwen lajan. Fè vit, fè vit. Wi, m bezwen kòb. E ou menm te rekonèt la, mesye Dyesèl? Of course se mwen menm wi. Ou wè jan de vizaj? Ou janm konn avoka serye? Montre l, montre l, gen lè kepi ap fè l pa wè se ou menm. Gen lè pa wè. Talè, e tout sa w t ap di m yo? Kisa w t ap di l? Pawòl anlè, bullshit. Oh he! Kòb m bezwen la. Bullshit. An sa vle di e kouzen m ou te. Oh Jezi. Men la se tout kouzen w ki la. Kesyon n ap poze la, ban m di w yon bagay. Ok. Premye etap, ou al di mesye a kote l mete tèl kòb, tèl bagay, èske l gen kòb pou ka jere l. Dezyèm etap pou di nou kote bagay la ye, katriyèm bagay, twazyèm, m pa konn si nou gentan rive nan katriyèm nan, m pa konnen, sa n ap fè n ap nou separe kòb la. Men sa vle di si l 10 000, 5 3000 pou mwen, 4000 pou Dyesèl. 500 pou pawòl nou pale n ap prepare m ankò pi 500 pou. Bon m pral di w 3 mo la, m ap ba w an 3 lang. Ouvè zòrèy w pou w tande. Premye a di w, to be is not to be. Yeah. An fransè a, sa se anglè a, an fransè a di w être ou ne pas être. Wi. Kreyòl la di oubyen w sa, oubyen w pa sa. Wi, ankò. Ay. Ban m di w yon bagay. Ou wè sa n ap fè pou ou a, l ap bon pou ou tou wi. Ok, nou pa bezwen nan kont. Se yon deal n ap pase. Ou, nou, m jwenn kòb la, ou jwenn kòb la, oubyen Jesse jwenn kòb la, se a nou 3 n ap separe, l ap bon pou ou tou. Ou te jan Ou gon ti pitit nan vant ou la. Fò w bezwen kòb, fò w achte dèyè. Pou w fè tout bagay yo. Se Bondye k voye w la. Ou gen dwa e desten ki voye w la pou w pa nan pase mizè. Imajine w byen, James konnen w ansent, premye nòs a la fè, m te di. M ap pale ou w ap chache moso papye, ou pa ko ka fè l siyen. Depi yon pakèt fanm gen rad papye pou w pral fè l siyen. Non fò w fè l siyen tou wi, tout bagay ladan l wi. Imajine w m di James sa. E bouch mwen pale, m ap di l sa kanmenm si w pa fè l. M ap di l sa, l ap mete w deyò. Mwen di m fè, li pa vle timoun pa lyèj lakay li. Ou wè sa m di w la? Mwen menm ki tonbe nan tout bagay sa. Ah, w ap konnen. Ou pa tonbe non, ou blayi. Wi, imajine w w ap antre. E gon dènye bagay m vle di w tou. W ap pran kòb la, n ap separe l avè l, w ap anfème kay ou rete, w ap fè tout bagay ou avè l. Men, si James di w sa w ap sòti, anyen, menm woz ki sa w pa bezwen ankò. Sa w pral fè? Ou pral ret nan lari a pou kont ou pitit. Wi. Epi vant ou ap gwo pa gen nèg k ap bezwen w. E pa nèg k ap mache nan lari pa gen yon moun ki koze avè m paske depi yo gete w wè vini vant mwen konsa yo pa bezwen m. Se degaje nou la, ou menm la ou konn nou nan kay la, degaje pou fè m vin kòl la, paske m bezwen kòb la. Ou menm ki tout moun sa, m sezi pou ou wi. E 100 moun li ye an menm tan ou grenn nan ou wè a la wi. Ah bon ki moun? Ki bagay ou poko konnen? Si w vle konnen ou te mèt jis, ou te mèt pa chache kòb, ou te mèt pa chache kòb la ou konn kiyès li ye. Wap kite fè m konfyans konfyans lan la, lap vini aprè. E kòb la m bezwen pou li bon m di w wi ou non? Wi ou non? M pa rele James m di sa wi. Ebyen ok, m dakò. Ou dakò? E pa di wi wi m dakò. M dakò, ou pa bezwen lage nou nan zen. Kounya lè w fin di m dakò kounya w pral rele James. Wi, kounya w pral di James konsa. Kounya w pral di James konsa, Jesela Judeline yo te vin nan kay la la pou yo bagay pou ou. W ap di wi, dayè ou wè nan avantaj ou nou ye, nou pa pran l pou kont nou. Gen anpil kòb wi, ey! Jesela vin mande l kote 100 dola l pa pote l. M ap travay la. Toutan mwa ap rive li pap pase yon ti kòb anba menm. Epi si l ta di James sa, n ap pyeje l, n ap di James se li te vin a ide a li di nou ke l gen kòb anndan. Li wè kòb la. Pou l met ansanm avè l pou nou vòlè kòb la. Non, si l ta di James sa, ou konnen, nou t ap pyeje l. Èske l pap bon pou ou vre lè w pran ti kòb? Ou di pase bout fè l pap ba ou non. Si James di. E sèl madanm li te konn bay, wè isi a, wè a ki te endispoze. E dlo sèl la avèk sitwon la l fè pou l revini. Men, di m di m priyè w non. Di m dènye priyè w nan Bib la la, paske m gentan fin konfese devan w la. W ap di m dènye priyè w la, m ka ale. Sa w ap fè? Sa w ap fè? W ap yon sèl bagay ki fè m ap dakò. E pa kesyon de pou yon sèl bagay, ou gwòs, ou gwòs, ou pral di sa pou yon sèl bagay. Sèlman m pa vle kouzen m mete m deyò m pa gen kote m ale. Men ou pral gen kote pou ale wi lè w gen lajan nan men w yo di w y ap kay ba w. Ebyen ok, ebyen ok m ap jere sa. Ou dakò? E gen yon bagay m bezwen di w apati de jodi a ou wè lè tou. Sispann fè bri, n fè twòp bri. Ok, kòm m tande se betiz m pa gen pwoblèm yo rele m se betiz. Men mete madam se betiz. Ou tande? Ok, m di m pale twòp. Afè kesyon m tande kouzen w vini ti di kare ti di e ou pou fè mwen m pa nan kesyon m al fè di sinon m ap di sa. Antoulèka, kòm m gentan di w deja, m asire w ke w ap jwenn kay, m pa gen pwoblèm pou m responsablite w a tout ti pitit ou a, men se fè m jwenn kòb la. Ou tande, se fè m jwenn kòb la. Mwen menm, m kite nou, m gen randevou avèk John la, Joe la, m gen de twa kay mwen m pral regle la, m gen biznis kay mwen m pral regle, bagay, epi degaje nou. Julie, fè sa w tande. M ale, m gen reyinyon m la, m pral pale la, m gen twa kay m al vann la, degaje nou, epi tou. Pa bliye non, kay la, brase kay la, brase James, oke? Pa di l anyen. Ale non, ale non, ale, ale. Oh oh. Ale! Yo di w ale, ou kontinye ale, ale m fon ti poze pye m nan. Oh, gade la, mesye. Oh my God! Gade gwosè, gade, gade li. Li ansent, li gwòs. Mesye, bouche. Li menm pou m fè kouzen m mal. Mesye yo pa la oh. Moun pa ka kwè nan moun vre non. Moun pa ka kwè nan zanmi. Mesye sa m te tèlman kwè nan li, lè l t ap pale l mete l byen serye, li tou prè pou l ede m bagay sa yo poutan yon plan l te gen pou kouzen m. Antouka nèg sa yo rele Dyesèl la yon vòlè li ye wi. Jan kouzen m te kwè nan li tou, kouzen m di m e sèl li l gen kòm zanmi. Antouka lavi. Epi. tan m pa gen lòt chwa non ke fè sa yo di m nan. Si m pa fè l, kouzen m ap mete m deyò. M pa gen lòt moun isi, se te Rosa kouzen m, Rose gentan mete m deyò. Jenòm m ansent pou li a, bon sa m pa gen espwa sou li, l gentan abandone m. Antouka kouz w ap padone m, men m ap oblije trayi w kouz. Kwa? M pa jwenn kòb la non. Sa w chita la pou w ap pale? Ou sanble yon moun. Men fòm sou ou tande pran tèt ou. M sot dèyè kòb la m pa jwenn li non. Fè kaka Vesina fèmen. M pa jwenn kòb la kounya la. E sa k pase la menm? Yo di m kaka Vesina fèmen m pa konn kibò. Ki jan m pral jwenn yon ti kòb la pou m bo achte ba yo wi kouz. Ah kouz sa ta degaj. Ou pale pou kont ou sa w gen? Men fòm sou ou tande. Kouz. An palan m gon bagay m t ap panse la k trè enpòtan. Sa l ye pale non sa l ye ou toujou gon bagay ou menm. Epi tou pa bliye aprè sa fò w jere m ti kòb la wi. Sa l ye? Kouz, pandan m chita la m ap panse, m wè e sèl mwen menm ou gen isi. Ah kouz, sa w gen la? Kisa? Pale vit. E sèl mwen menm ou gen isit avèk Rose, pa vre? Èske w gon lòt moun isit? Non, ebyen sèl mwen, e sèl mwen de ak fanmi m isi a. Ou te gen madanm ou l ale, pa vre? L ale, vòlèz la ale. M pa ret sou l ankò. Ne me parle plus jamais. De cette femme. Wi. Yes. W ap vini, w ap vini. Sa vle di fransè? Kouzen m. Pale vit, m gon bagay m pral regle la. Kouzen, kounya m ap panse m di konsa, si se sèlman nou de w gen isit, m konnen ou toujou gen bon ti bras nan men w. Fòk ou ta di nou. Ou gen bras vre? Ah, kouzen, oh, imajine w kouzen. Nèg Dyesèl konnen. Non, vye vòlè sa, asasen sa. Misye rayi m wi, misye rayi m. M konn sa. Misye jalou de mwen. Misye jalou de mwen. Kouz, kounya la, m wè l enpòtan pou ta di nou. Pou ta di nou kote w gen kòb oubyen moutre nou tou sa, si w ta gen pwoblèm pou mwen menm oubyen Rose, pou nou ka pran. Sitou mwen menm ki nan kay la avè w. Fin pa, e pa voye m ap sonje a bagay sa. M di shit. Bon, e de fanmi m gen isi a, se ou menm avèk Rose. M di, m ap panse a sa, m di, bon, si m gen yon pwoblèm ki rive, e m pa met kòb mwen labank. M tou di w sa jodi a, m pa met kòb mwen labank. Sa vle di tout kòb ou la. M gen kote m sere kòb mwen. Kounye a m di shit, si pandan m nan lari a la, yon machin frape m, e m al nan koma m pa ka pale, kòb sa yo y ap pèdi. Ou konprann? Ou konprann Paske se ou menm avèk Rose m gen isi an, m di, tankou pou le moman nan wout la, fò m di w kote m met kòb mwen pou si m gen yon pwoblèm. Wi, e mwen Èske m ka fè w konfyans? Oh, kouz, ou pa konn kouzin ou? M ka fè w konfyans? Fè m konfyans, kouzen. Enben oke. Fò w montre m kote w gen tout kòb ou nèt. Demen si Dye vle, m ap di w, m ap di w kote m mete l. Ou pa ka tou di m kounye a? Non. Maintenant, je ne veux pas. Je ne veux pas parler de argent. E, ou wè madam se betiz? Anndan, m ap vini. M pral fè yon ti pale avè l, m ap vini. Kouz, aprè sa fò w vin di m bagay la wi. Mwen ap pale pou kont ou sa. Men moun fou pa fè m bagay sa. Men fanm sou ou tande. Men m ap vini. Ok kouz. Men fanm sou ou wi, mwen ap pale pou kont ou. Madam se betiz anndan. M ap vini. Kouz pa bliye pou vin di m kote kòb la ye non. Demen si Dye vle m ap pale w. Demen si Dye vle m ap di w. Jodi a sa vanse. Oh, enben, enben, e pa mwen k ap di w. Enben ok kouz. Demen, ey, m ap vini. Ok kouz. M pral pale yon bagay avèk madam se betiz, m ap vini. Ok. Tèt chaje wi. Ey, pandansetan genlè kouz mwen ap pran nan blòf la wi. Li genlè ap di m. Kouz mwen tèlman renmen m tou. M pap dwe fè l sa non. Men m bay le chwa. M bay le chwa paske kouz mwen tèlman jalou, li tèlman tchak. Si l konnen m ansent, l ap mete m deyò. Ah, antouka, m nan batay, m nan batay nèt. Antouka, kouz cheri, w a padone m. Madam se betiz. Oh, bon lakay ou ap frape, mesye byen. Je peux entrer? Non, m pa vle, m pa vle tankou pou m al deranje w. Oh, m t ap fè yon ti dòmi vre wi, m fatige. Apa nou tout nan kay la nou chita n ap pale pou kont nou. M sot deyò a la m wè kouz mwen ap pale pou kont li. Epi m antre la m wè w ap pale pou kont ou. Ou wè l ap pale pou kont li? Wi. Bon, mande sa l di. Dega nou vin fou nan kay la. Sou kont mwen la non. Kòman w fè? M pa jwenn kòb la non. Ou gen rezon wi, ou di m kaka Mesina fèmen. M al chache kòb la m pa jwenn li non. Ou pa jwenn kòb la? M pa jwenn kòb lan. Kounye a m t ap byen pase achte ti kawòt pou kouz mwen tout ti bagay. Ane misye ap fè. Kòman ou byen fèt pa jwenn li? Se ti kawòt ou t al chache pou kouzin ou pa wè? Ou pa renmen kouz mwen non. Ebyen poukisa l pa t leve l al chache l ou menm k al chache? Ebyen, e mwen k gen kanè m. Ebyen m pa met anpil kòb sou kanè non. Mwen m panse m bliye, se m bliye m wè w fè yon pakèt tan m panse se Se yon ba se sa w te di w ap ban m e pa te dat non. Ou di w ap ban m yon ti kòb. Ou pa janm ban mwen l. M pa ko gen mwa isi a. Madam ti betiz, bon m pa renmen bagay ankò madam ti betiz. Pale pou mwen tande. Madam ti betiz, sa w panse tankou. Paske m gentan abitye avè w, san m gentan ale avè w madam ti betiz. Kòman san w ale avè mwen mesye Jay? Madam ti betiz, ou pa vanye ti masaj ou fè pou mwen an. E pa vanye sa wap panse, ou pa konn sa k fè sa non. Ou panse avè m, oh mesye James. Mwen renmen wap panse avè m depi aprè a. Timoun, lè w tap manyen m nan timoun dous. M santi m Tankou w panse avè m pou mete m deyò oubyen? Deyò. Mesye James. Ki pou m mete w deyò a? Kay sa ka kay ou tou. Ki pou m mete w deyò a? Tifi sa w jete deyò li. Jan, dousman n ap se betiz. Se pa menm kò mwen madam se. Bon lòt la menm gade. M anvi dòmi madam se betiz. Chai! Oh my God!